E timoun, nou wè tèt mwen? Nou wè jan tèt mwen bèl? M pral kanpe. Nou wè tèt mwen? Gade tèt mwen. Gade cheve nan tèt mwen. Èske nou wè l? Nou wè cheve a? M ta swete nou di m wi nou wè cheve a. Nou wè jan tèt mwen bèl? Nou wè jan m bèl? Gade jan Fednou an bèl. Wè jan tèt mwen bèl? Perik la. Gade yon perik lace 360 an. Yon perik full lace ki nan tèt mwen la. Yon perik full lace. Nou wè jan l bèl? Ok. Ebyen timoun, m pral ba nou yon ti poul, m pral ba nou yon ti jouda. Milova ou la? Widiana ou la bebe m yo? Nou wè jan tèt mwen bèl la timoun? Se nan Miley, reine des cheveux et des perruques ke m penyen jodi an. M ap di nou sa paske nou se bebe m pa ka kache nou anyen. Nou konnen tout sa m ap fè fò m di nou. Miley, jodi an m siyen premye kontra m avè l. Premye kontra ke m siyen pou cheve avèk Miley jodi an. Ok, se li ki tou mete perik sa pou mwen. M t al siyen kontra avèk G. Ou konnen Lion se manadjè m. Ok, se manadjè mwen. Ok, li fè kontra a pou mwen. Se G ki fè kontra a pou mwen paske se li ki manadjè m pou le moman. Pou moman sa, se li ki manadjè m jiska la fen. Ok. Ok, si w pa kont, sa k pa kontan anbake. Ok. Sa k pa kontan anbake, se li ki manadjè m, ok. Li siyen kontra a pou mwen avèk Miley, reine des cheveux. La nou yon bèl cheve nan tèt mwen, yon bèl perik ki vrèman soup, lejè, m pa santi m gen anyen nan tèt mwen, tèlman perik lan soup. Se yon full lace. Ok, se yon full lace ki nan tèt mwen. Pa bliye di nou, pandan semèn sa, manadjè m siyen 2 kontra pou mwen. Timoun pa fè m ri non. Manadjè m siyen 2 kontra pou mwen semèn sa, but se yon premye kontra m genyen, sa e dezyèm kontra m siyen, li siyen pou mwen. N ap jwenn videyo cheve an, n ap jwenn li antre demen si Dye ve ou aprè demen m ap lage videyo an. Li siyen kontra pou mwen jodi a epi Miley tou mete yon cheve pou mwen, yon perik lace 18 pous body wave, timoun. Mes amours, m pa ka fè anyen san m pa di nou. Ou wè, a chak fwa w al nan Miley, Reine des cheveux, ou achte yon perik, yon grèf, ou ban m avantaj lan. Ou pa bay Miley li non, ou bay Fednaelle atis paw lan avantaj lan. Pou m fè mwayen pa m. Paske a chak fwa w al ou achte yon cheve, ou achte yon grèf, se mwen menm, se mwen menm ou ankouraje. Paske se mwen menm ki vin sanse reprezante Miley. Ok? A chak fwa w achte yon grenn cheve, yon grenn perik, nan Miley se mwen menm ou fè byen. Se mwen menm ou fè byen paske fòk nou sipòte m. Tout sa m ap fè se nou menm pou m mande l. M pa gen lòt moun pou m mande. M pa gen lòt moun pou m rele pou m mande. Se nou menm ki fan mwen, se nou ki zanmi m, se nou ki sè m, se nou ki fanmi m. A chak fwa w al nan Miley ou achte yon grenn cheve, a chak fwa w al nan Miley ou achte yon perik, ou achte yon perik epi w monte anlè a, ou fè Mitsou mete l pou ou, se Fednaelle ou ankouraje. Ou ankouraje Fednaelle, ou di Fednaelle avanse. Milo ou la cheri, Milova! Ou di Fednaelle m ap ede w avanse. M ap envite tout fanatik mwen yo, tout fan fidèl mwen yo, tout fan ki renmen Fednaelle yo, ki ta renmen Fednaelle avanse, ki ta renmen Fednaelle pwogrese plis. Nou pral nan Miley ki nan Delma 89. Baby, Ritz ap kriye. Baby, Ritz ap kriye, fè l pe. Al nan Miley ki nan Delma 89. Nimewo an se 391. Al nan Miley, Reine des cheveux. Achte yon perik body wave konsa. N ap jwenn bèl perik timoun. Tèlman gen bèl perik anba sa. Franchman, m pa t wè sa pou m te mete. Men, m gen lontan m pa mete body wave, m oblije pran sa pou m mete body wave la. Timoun, m ap di nou sa byen. Nou konnen Fed pa konn bay manti. Pa konn bay manti. Nou pral nan Miley, n ap achte yon perik. Oubyen n achte yon grèf. Nou monte anlè a, Mitsou ap mete l pou nou. Lè l fin mete l pou nou, n ap rale telefòn nou, n ap fè foto. Oubyen nou fè yon ti videyo Snapchat. N ap voye l bay Fed sou Instagram. Oubyen ke m ap fè yon gwoup WhatsApp, m ap mete nou, ban mwen, kòman m ta fè l? N ap fè videyo a, n ap voye l ban mwen, a tout foto yo. Non sèlman Miley ap pòs li sou IG pa l, ki se Miley Reine des cheveux sou Instagram. Mwen menm tou Fednaelle m ap pòs li. Ok, mwen menm m ap pòs li, m ap pòs li pou nou. Ou tande, m ap pòs li pou nou. M ap pòs videyo a, m ap pòs foto an pou nou. M ap pòs videyo a, m ap pòs foto an pou nou. Epi, m Men n ap pwouve m ke se nan Mayline achte ni perik lan, ni grèf lan, se nan Mayline achte l. Ok? Fòk nou pwouve m ke se la n achte l pou m ka post videyo avèk foto a pou nou. Si ke yo ta voye yon foto ban mwen, m mande Mitsou, si se li menm ki mete perik la, oubyen si se la nou ta achte perik la, nan Mayline achte perik la, n achte grèf la, si e pa la n mete l, m p ap post li timoun. Men si se la n achte l, m ap post li. Paske m ap di nou sa, a chak fwa w achte yon cheve, yon perik nan Mayline, se mwen menm ou ankouraje. Ok, se mwen menm ou ankouraje. Paske mwen menm, mwen gen pousantaj pa m m ap fè lè ke ou achte yon perik, yon grèf. Ok, mwen gen pousantaj pa m m ap fè. Si ou vle m fè pousantaj pa m nan, fòk ou ede m. Epi pou semèn nan la, demen dimanch, pou semèn nan la, m vle gen, m ap pran 10 fanatik fidèl mwen yo, 10 fanatik fidèl mwen yo pou achte, m bezwen 10 nan fanatik fidèl mwen yo pou al achte perik oubyen cheve nan Maylay, epi pou nou ekri Fednaelle, si nou ta wè nou ekri m nan box mwen, nou pa jwenn mwen sou IG, nou mèt ekri m anba yon foto, di Fednaelle m achte perik oubyen m achte grèf, m penyen, m voye foto a pou ou, al pran foto a pou post. M ap post foto a pou nou. Ou wè la n ap ankouraje m. N ap ankouraje Fednaelle ki se zanmi nou, baz nou. Epi pa bliye lè nou fin gad live lan, ale sou Instagram, klike Maylay, Reine des cheveux, n ap abòne avèk Instagram li. Nou pral sou Facebook, n ap fè de mèm. Ok, n ap fè de mèm paske si nou pa fè sa e kòmsi nou pa ankouraje m mwen menm. Sou Instagram, li nan Delma, Delma 89, nimewo 391. Anfas Fancy Gateau, Fancy Gateau nan 91, nan 89. Anfas Fancy Gateau an, n ap jwenn Maylay Reine des cheveux. Li tou make, sou la men, si w ap sòti Petyonvil, li sou la men dwat. Si w ap sòti ba Delma, li sou la men goch. Ou prale nan Maylay, w ap achte perik lan, w ap monte anlè, w ap fè Mitsou mete l pou ou, epi w ap fè foto, w ap voye ban mwen, mwen menm m ap post ou. M ap post foto a, oubyen videyo snap lan, m ap post li. E Maylay ap fè de mèm, l ap post li sou Instagram ni tou. Fòk nou ankouraje m timoun pou m ka toujou kenbe kontra a. Ok? E konsa tou, ou gen dwa chwazi achte cheve a ou pa mete l menm jou an. Li pa yon obligasyon pou achte cheve a pou mete l menm jou an non. Ou gen dwa achte cheve an, ou mete l, ou mete l, epi aprè ou voye foto a ban mwen. Tande, paske m konnen gen moun ki gen, si ke ou gen kontra avèk lòt studio deja, m pa ka fòse w achte l pou mete l kote, nan kote Mitsou an. Men, depi w achte cheve a, ou mete l, ou pwouve m ke se nan Maylay ou achte l, but m ap post foto a menm si w ta penyen yon lòt kote. Men m pa kache di nou, m pa kache di nou, Mitsou fè aplikasyon yo vrèman byen. Nou wè dèyè tèt mwen? Gade dèyè tèt mwen. Nou wè l? Sa plat, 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 plat. Nou wè? Li plat. Nou wè devan? Nou wè kòmsi aplikasyon an byen fèt. Ok? Aplikasyon an. Widiana ou la cheri, fiyèl mwen cheri ou la? Aplikasyon an byen fèt nan Maylay. Nan Mitsou fè, Mitsou byen fè aplikasyon an pou mwen. Men, ok. Moun k ap di si yo lòt bò a, wi. Si nou lòt bò, nou ka achte nan Maylay. Al sou Instagram mwen, mwen apèn poste sa. Li mete nou ka fè shipping nou si nou lòt bò. Ou Sendomeng, nan nenpòt peyi ou ye ou ka achte perik Maylay nou. Maylay. Nan nenpòt peyi ke ou ta ye, ou ka achte perik Maylay. Nan nenpòt peyi ou ta ye, ou ka achte l, w ap jwenn li, ok? W ap jwenn li nan nenpòt peyi ou ta ye. Se sa k enpòtan. Nimewo an pou moun ki ta vle rele. Nimewo a, baby, pote nimewo a pou mwen. Silvouplè. M pral ba nou nimewo an, ok? M pral ba nou nimewo an. Si nou pa ta ka deplase, pou nou rele Maylay, Reine des cheveux, pou nou fè kòmand cheve nou. Ale sou Instagram la pou wè tout cheve ki gen anndan yo. Nan zafè cheve koulè, jaune abricot, jaune, wouj, vè, ble, mawon, nwa, tout kalite cheve. Nan zafè cheve sa yo, Maylay se rèn nan, rèn des cheveux, rèn nan. E pa pou granmesi nou rele l rèn des cheveux. Se paske nan zafè cheve koulè, se li menm ki top an Ayiti. Ok, nan zafè cheve koulè. Nimewo an, men nimewo an se 37 28 10 13. Tande wi, nimewo pou nou rele si nou ta bezwen yon enfòmasyon, si nou ta bezwen. Merci beaucoup, Guermilize Alvency. Merci. Si nou ta bezwen enfòmasyon, n ap rele nan 37 28 10 13. 37 28 10 13. 48 50 45 72. Ok, pran nimewo a mezanmi pou nou pa mande m ni ankò. Ok, merci beaucoup Miss Love Laguerre, merci. 37 28 10 13. Lòt nimewo a se 48 50 45 72. De nimewo sa yo si nou ta bezwen. Kòmsi, si nou ta bezwen enfòmasyon, si nou ta bezwen, e lè nou fin al gade sou Instagram nou wè tout cheve yo, si nou ta bezwen enfòmasyon, nou ka rele nan nimewo sa ki se 37 28 10 13. Merci beaucoup Rose. Ok, merci beaucoup Blancius. Merci my love. Ok, si nou ta bezwen enfòmasyon, n ap rele nan 37 28 10 13, 48 50. Ou al dòmi bebe ok, al dòmi cheri doudou. M te kontan wè w anba live lan Georges. M te kontan w anba live la. Merci ma, merci bby. Ok, lòt nimewo a se 48 50 45 72. Ekri l mwen silvouplè timoun. 48 50 45 72. De nimewo sa yo si nou ta bezwen. Nenpòt kote w ye, nenpòt kote w ye. M ap ba w nimewo aletranje a. N ap mete plis devan l, plis 35 38 52 16 82 10. Sa se nimewo aletranje an. Ok, sa se nimewo aletranje an. N ap jwenn li sou WhatsApp. Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, ou ka achte cheve Maylie yo. Kèlkeswa kote ou ta ye. Baby, ou te di l swiv live la? Ou te di l swiv live la? Ou te di l pou l swiv live la? Ok, kèlkeswa kote ou ta ye nan mond lan, ou ka achte cheve Maylie. Nenpòt kote ou ye nan mond lan, ou ka achte cheve yo. Fè shipping nou. Ok, nimewo aletranje a se, ekri l mwen silvouplè mes amours. 30 35 35 38 52 16 82 10. Ekri nimewo aletranje a pou mwen, pou moun ki aletranje yo, si w ta bezwen cheve yo, mwen ba w nimewo pou ta rele Maylie, epi l ap fè w jwenn cheve yo nenpòt peyi ou ta ye, Sendomeng, an Frans, Etazini, an Ewòp, an Ewòp m pa konnen, an Ewòp, e ki kote ankò? An Ajantin, e Kanada, e tout kote ou yo ka achte cheve Maylie, tout kote ou yo ka achte cheve Maylie, w ap annik rele nan 35 38 52 16 82 10, sa se nimewo entènasyonal lan. Ok, men nimewo Ayiti yo se 37 28 10 13 48 50 45 72. Adrès la se Delma, adrès la se Delma, Delma, Delma 80, 89? Delma 89, nimewo an se 391, ou prale, w ap chwazi bèl cheve, bèl perik, bèl cheve koulè, bèl cheve ke ou bezwen, w ap fè, w ap chwazi l. Merci beaucoup, Locha. Merci, ma, merci, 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 timoun, merci. Oh mon Dieu. Ok, n ap chwazi cheve ke nou vle yo, n ap chwazi perik yo. Mezanmi, m ap wè si semèn sa n ap fè m wont. Pou omwen m pa ka jwenn 10 fanatik mwen pou al achte cheve nan Maylie. Ann serye timoun. Pa bliye ti siy dola anba a, fòk nou klike sou li wi, ok. Fòk nou klike ti siy dola nou an anba a wi, fòk nou klike sou li, eh. Fòk nou klike sou li. Ti siy dola. E m ap mande pou tout fan mwen yo, sa t ap fè wont anpil pou semèn nan ta pase pou yo pa ka rele m pou yo di Fednaelle ou te gen 2 kliyan oubyen ou te gen 2 oubyen 3, 4, 5 fan ou ki te vin achte cheve. Oubyen pou Mitsou pa ka di m, oh Fed ou te gen, ou te gen, ou te gen ou te gen fan ou ki te vin penyen wi, ki te vin fè aplikasyon an perik. Nou konn adrès la se Delma, Delma, oh! Wi, klike ti siy dola mwen anba. Klike. Neftali! Neftali Narcisse. Mèsi Neftali. M konnen w t ap wè ba live la. Epi, ok, sa t ap fè wont pou mwen semèn nan pase pou yo pa ka rele m pou yo di m te gen 10 fan mwen ki te vin, ki te pase anba, ki te vin bay love la. Hein? Pou Mitsou pa ka di m te gen yon 5 fan mwen ki te vin penyen, vin fè aplikasyon grèf oubyen perik. Woy, merci Wilson. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup Wilson. Merci Wilson. Merci Wilson Studio. Merci, merci, merci. Pou mwen, M konn mechan anba live la wi, paske m konn mechan pap pa swiv mwen. Mechan, si anba live lan fè m wè w. Mechan, si w anba live lan fè m wè w cheri. Ok, timoun, èske sa pa t ap fè wont vre pou m ta wè semèn nan pase pou yo pa di m te gen moun ki te vin penyen. Mesi, pou fanatik Fednaelle genyen. Pou moun ki renmen Fednaelle. E menm youtubè yo, youtubèz yo k ap fè buzz sou Fednaelle yo. M renmen nou anpil tou wi timoun. Nou pa ta fè yon ide. Nephtalie, Lovely, e Lovely Love. Kòman lòt yo rele? Nephtalie, Lovely Love, Doudoune. Gen toujou wi. Demi X TV, gen Èy Blan, gen Èy Blan pa, menm si Èy Blan pa zanmi m. M pa zanmi Èy Blan non, men kanmenm fòk m ba l love la. Gen Èy Blan, gen kòman lòt, Lens, Lens Balme, gen Home Prod, Home Prod? M pa konnen. Gen lòt toujou. M renmen nou anpil. But menm si dèfwa nou fè videyo nou joure, menm si dèfwa nou fè videyo sou mwen, n ap di de bagay ki pa vrè, de bagay ki pa sa, men m renmen nou anpil paske tout se efò n ap fè. But m renmen sa lè moun nan met odas li deyò pou l travay. But a chak moun m wè k ap travay, m toujou di sa, depi se jèn k ap fè efò, m toujou renmen sa. M toujou ba yo love la, m toujou apresye moun k ap fè efò. Se sa k fè Bondye toujou pase avè m nan yon fason oubyen nan yon lòt, li toujou pase avè m paske m renmen moun k ap fè efò. Pa bezwen konnen si w fè yon videyo sou mwen ki ou pale lèd de mwen, m pral rayi w pou sa, non. Non, si pa gen yon pou fè videyo lèd de mwen an, m p ap avanse. Si pa gen yon pou pale de mwen, m p ap avanse. Bon, m pa ka joure w pou yon videyo ou fè mal de mwen. Ok, Blondinator, mèsi Blondinator. Ok, mèsi Blondinator. Ok, m renmen tout, m renmen nou tout, m renmen nou tout. Sa k ap fè videyo mal, sa k fè videyo byen, m renmen nou tout. Gen Doudoune, gen Nisou SD, gen anpil lòt moun. But m renmen nou anpil, but nou konn sa. Ok, menm si nou ta fè yon videyo ki pa bèl sou mwen, but m ap toujou still love nou, paske se ayisyèn nou ye, se menm san nou gen. Nou gen menm san avè m, but la m pa ka rayi nou, paske nou di yon bagay ki pa vrè sou mwen. E pe enpòt li te vrè, m pa t ap fache. Bon, m pa bezwen di w si l pa vrè menm, e kouche m kouche sou kabann mwen, m leve de pye m anlè, m ap ri. M ap ri lè m wè nou fè yon videyo sou mwen. Caseus, Caseus. Sendy Dorval, ok, Sendy. M te bliye l. Ok, timoun, la m fin fè pwomosyon pou Miley. Ok? Miley, m fin fè pwomosyon pou li. Wi, Demi X, Demi X renmen zen vre, wi. Li toujou nan lari l ap moutre. L ap fè machin kraze atis yo, wi, nan lari an. Ok, timoun, la m fin fè pwomosyon pou Miley. M ap wè si n ap kite semèn nan pase. Wi, cheri, di yo pa bliye ti siy dola a k anba a, pa bliye l. M mete l la, m pa mete l pou nou gade. Ni m pa mete l la pou nou touche, m pa mete l la pou nou gade, m mete l la pou nou touche. Ni e Wilson, mèsi Wilson, mèsi. Ok, mèsi a tout moun ki manyen ti siy dola a deja. Mèsi a tout moun de tout kè. Moun ki manyen ti siy dola a, mèsi, mèsi. Mèsi pou ti siy dola a nou manyen an. Sa fè m plezi. Nou manyen ti siy dola a pou mwen. Wouyy, timoun yo fè m ri. Wi, timoun yo di pa bliye ti siy dola a k anba a. Wi, peze l Soso, Soso fens, peze ti siy dola. Ay, n ap fè m ri timoun. Ok, m fin fè pwomosyon, m fin bay ti konsèy m t ap ba yo, epi m fin fè pwomosyon. Kounye a nou mèt poze m ti kesyon, m ap reponn nou. Ann fè ti trip avè m avan m al dòmi. Wi Dayou cheri, wi li la pou fanatik fidèl yo, fanatik ki renmen m yo, men li pa pou la pou moun k ap vin di m betiz, k ap vin joure. Non, li pa pou nou. Li pa pou nou. M just kite l la pou fanatik fidèl mwen yo, paske m gen yon team m ap jere, m gen yon staff m ap jere, si w ta vle sipòte staff lan, ou vle sipòte team Fednaelle, team FF, si w vle sipòte l, but ou ka peze ti siy dola pou sipòte l. Paske pa bliye ke m gen yon pakèt jèn, mwen nan team avèk yo, dèfwa ki gen dwa bezwen yon bagay, etandone ke yo konnen se mwen menm ki responsab team nan, yo gen dwa di, a Fednaelle, tèl bagay, tèl bagay, fòk m ka di, fòk m ka reponn. Lè m fè ti siy dola, m pa fè l pou plezi, ni pou m fè Pou m fè wè, ni pou m fè tenten, ni pou m gaspiye, m fè l, paske m gen yon team m ap jere. Merci beaucoup, Anaïs Simelien. Ok, merci beaucoup, ma chérie, Anaïs K. M fè l pou kòmsi si team nan ta bezwen bagay, oubyen si m vle ede yon moun nan lari, ke m wè yon moun nan lari la, m vle ede l, m ap ede l. Ok, m ap ede moun sa, m ka di ok, m ap retire nan sa, m ede moun sa. M pa fè l pou moun k ap vin joure, ni m pa fè l paske mwen bezwen epuize pèsòn moun. Ou vle fè l, ou gen bon kè, ou vle peze ti siy dola, ou peze l. Si w pa vle fè l tou, m p ap met zam nan tèt ou pou fè l. Men pa bliye peze ti siy dola. Ok. Ay. Merci beaucoup, Joanne. Merci. Oh, talè. Talè m ap fini. Love you, Queen. Queen Nana, love you, chérie. Bertini. Lion la, wi, men li pa parèt. Paske li sot mouye nan lapli, but li pa byen. Lion la. Ansent, mezanmi, oh! Mesye, genlè e gwo m gwosi m gwosi twòp. M genlè twò gwosi timoun, mezanmi. M genlè gwosi twòp semèn sa yo. Merci Nayou, merci Nayou Chidley. Merci chérie. M genlè gwosi twòp, semèn sa yo m genlè gwosi, paske yo toujou di depi kè w kontan w ap gwosi, kè m kontan m gwosi men m pa ansent. M pa ansent timoun. Mennaj mwen poko bezwen pitit. Li gen 2 la k ap ba l, k ap jere l byen, k ap ba l love la e k ap enmède l chak jou, li poko bezwen pitit. Li pa prese. Li pa prese pou pitit. Yo. Yes, m gwosi anpil. M pa konn si se chalè an ki fè sa. M gwosi anpil, timoun, m pa kache di nou mwen gwosi. M pa konn si se chalè an ki pèmèt mwen gwosi konsa. Epi kè kontan tou. W ap fè l? Kite l pou demen non. Mwen m t ap kite l pou demen lè sa. Merci beaucoup Miss Mani Jeune. Merci. Merci. On minit timoun. Merci beaucoup mes amours. Ou wè la m ap. Èske ou panse w ap ka antre Ayiti paske poko gen vòl? M ap ba ou mete l. Non bebe, e non ki la donk, e non ki dwòl konsa wi. M ta di w deja non w dwòl. Oscar Oscar Martinez merci kouri dèyè yo vre paske m pa fè yo anyen pou y ap di m pawòl konsa Mama Mana Mana Océan Mana Océan non m gentan jere sa deja li p ap pale ankò. Jean Pierre, bon, li poko prè pou sa tou. Li poko prè pou sa, e pa sèlman mwen menm. Li poko janm moute. Li poko prè pou sa, se sa k fè sa pa fèt. Paske mwen menm vrèman relax, m vrèman cool ces derniers temps. Bon, m open avèk tout sa l di, tout sa l vle, m open avè l. Talanchi, Talanchi Amaza, ou wè, ou wè kòman m chita? M di m p ap chita, m ap met ajenou. Pa bay manti, Fed. Lion ki fè w gwo. Wi, li fè m gwosi. Ginette Simon, merci beaucoup. Merci pou sipò. Wi, Lion fè m gwo vre, timoun. Li fè m manje. Net lan vrèman lan. Tout kote m pase la, yon asyèt manje dèyè m, l ap mache dèyè m pou m manje. Non, m p ap dòmi avè l la la fin. Li pa, bon, menm si m gon bon vizaj timoun, menm si m ta dòmi a mekòp la, l p ap fè m anyen. Paske w wè, menm si m. Ou wè vizaj, ou wè pi gwo kado Bondye ban mwen nan kò m, se koulè m, se po m. Ok, mwen gen yon po ki vrèman fin. Nou wè? Epi koulè m. Mèsi Chichi. Merci beaucoup Chichi. Viatel. Love you too, love you too ma chérie, love you. Ok, Bondye ban m yon koulè ki vrèman bèl timoun. Sa vre. Youn nan bagay nan kò m ke m plis renmen se koulè m. Po m. Po m vrèman fen timoun. Ou wè po m? Li fen, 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 fen. Ou wè vizaj mwen? Vizaj mwen pa janm gen kòmsi gwo boul bout bagay non. M renmen vizaj mwen anpil anpil. M renmen kò m, koulè m, m renmen koulè m. Merci beaucoup Sacha Morin, Morin? Merci beaucoup. Ok, koulè m, m renmen sa. But se sa k fè, menm si m ta dòmi a makeup lan, li p ap fè m anyen. Ok, William, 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 William. William, William, merci. Wilson Studio, merci beaucoup. Ok, ou di m Edo rive avèk 1K abòne. Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w sipò m jan m kapab. M ap ba w sipò m. Ok, ou mèt kontakte m aprè live lan. Kontakte m sou, ou mèt kontakte m sou IG. Kontakte m sou IG, di m se ou menm epi mwen menm m ap jere sa pou ou. Ok? Merci Esther Raymond, merci ma chérie. M konnen Nisou la wi. M konnen yo la paske malgre yo konn fè videyo k pa bon sou mwen men yo renmen mwen. M konnen tout renmen m. E m renmen yo tou. Ok. Se sak fè m pa janm joure yo, m pa janm di yo. Merci Manette Dor. Merci. Merci Lesenska Fanfan. Ok. M konnen yo renmen m anpil. Men malgre yo konn fè videyo ki pa bon, men m konnen yo renmen m. Sa se sûr, yo renmen m. Yo renmen m. Wi, m ap fè sa, m ap veye plis. E mwen vrèman dezole si dènyèman nou te wè de videyo ki pa t fè nou byen de timoun yo. But mwen pran mezi avèk sa deja, timoun yo p ap post sou rezo sosyo ankò. Paske m di sa, fanatik yo te pale avè m de sa, but timoun yo p ap post sou rezo sosyo ankò. Ni videyo, ni foto. Sa ka rive yo jwe nan yon feyton. Merci beaucoup Fedna, Fedna Elion. Oh, merci beaucoup. M konn kiyès ki voye. M konn kiyès. Merci beaucoup. Ok, sa ka rive yo post, sa ka rive e yo jwe nan feyton. Ok, yo jwe nan feyton, yo jwe nan sa ka. Merci Regine. Sa ka rive yo jwe nan feyton, yo jwe nan yon fim. Nou wè yo sou rezo sosyo. Men post foto yo konsa, m pa fè l. Wi, wi, Esther Victor, wi, m ap ede Farinay, m te gentan di sa deja. Pou le moman la, se avèk Farinay mwen fokis pou m ede l avèk chanèl li an. Ok, se sou Farinay mwen fokis. Avèk Fed, Fed Elion sa, nou pral abòne avè l pou mwen timoun. Fed Elion. Nou pral abòne avè l, se la n ap jwenn tout ti videyo. Talè a m fèk lage yon ti videyo, mwen Malion sou li. Se la nou prale Fedelion. Gen tèlman gen Fedelion sou li, m ap pataje link la avè nou pito pou nou abòne avè l. Paske si m di nou ale konsa, tèlman gen chanèl ki rele Fed Elion, n ap abòne avè yo, n ap panse mwen menm. M ap pataje link lan epi n ap abòne a chanèl Fed Elion an. Nisa, Nisa la, Nisa p ap dòmi non, men ou konnen m pa ka montre l paske m te gentan di m p ap post timoun yo sou rezo, m p ap post yo sou rezo, mwen p ap bagay yo, m te gentan di sa, but m p ap ka fè l, m p ap ka montre nou Nisa. Wi, m gen yon prank avèk Farinay, demen si Dye vle n ap jwenn prank la. Farinay prank mwen timoun. Farinay prank mwen, li fè m kriye, bon kriye a, Farinay prank mwen a konpa. N ap jwenn prank sa demen si Dye vle paske li sou telefòn Farinay lan. But demen si Dye vle li di m ap lage l. Farinay prank mwen a konpa timoun, se yon bagay ki tèlman grav. Farinay tèlman pale nan, li sansiblize m, li tèlman pale avè m, but li fè m kriye. Jenny Auxilien, menm site non. E wi, dèfwa fò m fè l vrèman wi. Men w konn sa k rive dèfwa, mwen pa wè l. Mwen pa wè l sou IG. Yo bay kouran? Anben mete inverter a, desann li sou inverter, retire l sou inverter, yo bay kouran. Ok, dèfwa lè nou post li m pa wè l. Men bebe m yo, sèl bagay m fè nou konprann ke mwen renmen nou anpil. Love lan, li la, ok? Mwen renmen nou anpil. Se sa k p ap janm chanje ant mwen avèk nou. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Sa p ap janm chanje ditou, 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 ditou. Ploge bay inverter a mwen, bebe. Bebe, ploge inverter a mwen. Mwen renmen nou anpil, e sa li p ap janm chanje, love la ap toujou rete jan l ye a, paske nou se kè m, nou ede m anpil nan karyè m, e nou ede m moun mwen vin ye jodi an. But si pou m ta gen, si ta gen pou joure, se tèt mwen pou m ta joure yon jou, men pa fanatik mwen. Si w ta wè m resi reponn yon moun nan kòmantè, ki fè yon kòmantè negatif sou mwen, m reponn li, se paske m konnen moun sa, m verifye paj li, m wè ke se yon moun ki pa renmen m deja, ki jis vin fè l pou l ka denigre m. La m ka reponn li. Men tout moun ou ta wè m reponn ta di yon bagay ki dwòl, ou mèt konnen se paske moun nan m wè ke li pa fan mwen vre. Li pa fanatik mwen vre, se jis li vini pou l di m yon bagay pou l deranje m. Lè sa ou deranje moun nan tou. Paola Noël. Nan kisa? Wi, m ap remèt. Dayou! Dayou, pa enkyete w cheri, m ap remèt li yon prank lan. Ou wè la m ap fè l kriye nèg Okay la. Nèg Okap, nèg ki kote k jalou? Nèg ki kote k jalou timoun? Nèg ki kote k jalou? Di m nèg ki kote nou konnen k jalou anpil pou m ka di nou m pral remèt li yon prank sa. M konnen se nèg Okap li ye, li jalou, m ap remèt li l. E kiyès ki di m pa site non? Fed pa site non. Me love, me love, my love. Me love, my love. Menm de se. Wi! Mèsi cheri! M pa pale de casting nan. Wi! Christela, mèsi! Ou wè m pa pale de casting nan, ou pa di m sa. Wi timoun, 27 jen, 27 jen nan Charcina Hotel. Charcina Hotel m ap fè casting. Nou toujou ap di Fednaelle pa fè casting, Fednaelle pa ede jèn, Fednaelle pa vle pran moun. Ou wè la? Jedi k ap 27. Jedi k ap 27 jen m ap fè casting mwen an. M ap pran yon kantite moun, moun sa yo m ap ba yo posiblite pou yo reyalize rèv yo. Konsa, menm si m ta fè casting nan m te pran 10 moun, m te pran 20 moun, 20 moun sa m pran an m ap ba yo yon fòmasyon, m ap fòme yo, yo menm, demen si Dye ve, yo ka pran 20 moun, yo ka pran 30 moun, yo fòme moun sa yo. M pa di m ap ka ede tout moun. M pa di m ap fè casting nan m ap ka ede tout moun rive, tout moun gen viziblite oubyen tout moun vin yon aktè, yon aktris. M pa di sa. Men, kantite m ap pran, se si ke m ap ba yo yon fòmasyon, demen si Dye ve, yo pral ede lòt moun. Ou konprann? Demen si Dye ve, yo pral ede yon lòt staff yo menm. Sa m ap pran yo, mwen se si ke y ap gen yon fòmasyon. Jedi k ap 27, jedi k ap 27, m ap 27. Jedi k ap 27 jen, m ap fè casting nan Charcina Hotel, ki nan Taba, Taba konbyen? Charcina Hotel. Demen si Dye ve m ap pòs postè casting nan. N ap rele pou nou rezève plas nou. N ap rele pou nou rezève plas nou nan casting nan. M ap fè casting nan pou m ede. Sa ke di? 27? Jedi p ap 27. Gade sou telefòn ou kilè k ap 27. M ap ede jan m kapab. Pierre Guy, sa w te di m bebe? Epa nou pa touche ti siy yo la ankò? Ok, jedi 25. Jedi k ap 25, mezanmi, 25 wi. Jedi k ap 25. Oh oh, m te bliye. Jedi k ap 25, timoun, e pa 27. Jedi k ap 25 jiyè m ap fè casting nan. Jedi k ap 25 jiyè m ap fè casting nan 2000 goud. M ap pran Oreus, Eniz, Eniz ou konnen m pa bliye w Eniz. Ou wè m te salye w nan live Tania. Hein? Ok, jedi k ap 25 a 9 è nan Charcina Hotel ki nan Tabar. Tabar konbyen? N ap fè casting, Fednaelle ap fè casting pa l lan. Ou wè casting sa, m ap pran yon kantite moun ladan l. Kantite moun sa m ap pran, m pral ba yo yon fòmasyon. Ok, yo gen pou yo jwe, m ap ba yo yon fòmasyon, m ap ede yo gen viziblite. Aprè sa, yo menm, yo pral gen yon staff moun tou pou yo bay viziblite, pou yo ede. Ok, paske se youn ede lòt. Lè sè rive Anabelle ap vini pou l fin jwe l. Se youn ede lòt bagay la ye. Jwen, 25 jwen. NGDA officiel, Darius bébé mwen renmen w anpil. Merci beaucoup mon bébé. Merci. Nou tande sa m di an, se jeudi k ap 25 m ap fè casting. Mwen menm, Shama avèk Lion ap fè yon casting nan Taba, nan otèl Charsina Hotel. Li tou prè anbasad la? Wi, pi wo anbasad la. Epa. Ban m adrès la non. Li pa sou sa? Li bò ponp gazolin nan, nan antre ponp gazolin nan ki nan Taba. Ey. Charsina Hotel. Taba 47. Ok. Nan Taba 47 nan antre Sogebank la, m ap fè casting nan timoun. Charsina Hotel, Taba 43, antre Sogebank e Mod. Dovob et fils. Ok, Taba 43. Kiyès ki konn Taba 43 la? Moun ki konn Taba 43 yo, se la casting nan ap fèt nan Charsina Hotel. M ap fè casting nan, m ap pran kantite moun, m ap ba yo fòmasyon. Lè m fin bay moun sa yo fòmasyon, yo pral gen pou yo bay lòt moun fòmasyon. E moun sa yo ap jwe, y ap jwenn viziblite yo, e yo pral gen pou yo bay lòt moun. Merci beaucoup. Yo pa. Ok, m pral gade l. Mete non IG w lan pou mwen. Mete non ki sou IG an. Lè w fini. Ok, Wilson, mete non ki sou IG an. Lè w fin jwe, kòmsi ou vin gen viziblite, ou pral pran lòt moun pou bay viziblite, ok? Ou pral bay lòt moun viziblite ou menm. Mwen rekonèt ke m pa t janm, Taba 43, Taba 43 li ye, Charsina Hotel. Mwen rekonèt ke sa fè lontan ke mwen menm m ap fè it nan sinema, m pa ede lòt, m pa ede, m ede moun ki nan sen m yo, men m pa ede moun ki andeyò ki poko nan sinema. Ok? M dakò ke m pa t ede moun ki poko nan sinema, men kounye a m chwazi fè l. M chwazi ede moun ki vle Taba 43, bò nan antre Sogebank la. M chwazi ede moun ki vle rantre nan sinema. M ap fè casting nan, m ap pran yon kantite moun. Dayè nou wè m pa janm fè casting. Nou wè m pa janm, janm, janm fè casting. Se paske twòp moun ap ekri m, twòp moun ap rele m, y ap di Fed, Taba 43, 43, Charsina Hotel antre Sogebank, Dieline, yo toujou ap ekri m, y ap di Fed, ou pa janm fè casting, ou pa janm pran moun, ou pa janm ede jèn. Kounye a m chwazi fè casting nan pou m pran yon kantite moun pou m ede. Moun sa yo, se sur ke y ap gen yon viziblite. Merci beaucoup, Nid Samy. Merci beaucoup Magdala. Se sur ke moun sa yo, y ap gen yon viziblite. Aprè viziblite sa moun sa yo ap genyen an, but y ap gen posiblite pou yo jwe feyton. Aprè m ap, y ap gen posiblite pou, y ap gen kapasite pou yo fòme lòt moun, lòt jèn. Ok? Y ap gen kapasite pou yo fòme lòt jèn. Se sa m di, y ap gen kapasite a pou yo fòme lòt jèn. Ok? Bon, se sa m te vin pale. Mwen swete moun ki bezwen jwe avèk Fednaelle Lion Shama yo, mwen swete ke nou patisipe nan casting nan. M ap lage postè a demen si Dye ve. Mwen swete ke nou vin patisipe nan casting nan pou nou tante chans nou pou nou jwe avèk Fednaelle. Avèk Shama, avèk Lion. Wè la, pa gen manti nan sa paske men m te di pou m fè casting, fòk mwen prèt pou sa, fòk mwen prepare pou sa, e moun m ap pran yo, m ap montre moun sa yo ke m te vle yo nan team mwen. Ok, e moun sa yo ki pral nan team FF tou, ok, team FF, m pral fè a moun sa yo, moun sa yo ap gen posiblite pou yo jwe, pou yo gen viziblite an, y ap genyen. E mwen menm m p ap lage yo sou beton an konsa, m ap lage yo avèk yon bagay nan men yo ki ka pèmèt ke, oubyen yon chanèl ki ka pèmèt ke lè yo rive, lè yo pa ta vle jwe pou mwen ankò, oubyen y ap gen posiblite pou yo pran lòt moun, pou yo fòme lòt jèn pou jwe pou yo. M pral fini wi. M pa fè w wont, Love Nada. M pa fè w wont. Jina la wi, Jina pa t pòte l byen, but m kwè kounya li pral rekòmanse jwe, paske nou wè l gon bèl ti feyton sou chanèl li an, Jina Fens. Li gon bèl feyton sou chanèl li an ki se La Vengeance de Mila, ki se yon trè bèl feyton. Pa bliye al gade L'amour de Chacha tou. Sacha? L'amour de Sacha. Epi pa bliye al sou chanèl Lion an, Viktim. Ok, epi L'amour et la vengeance ap lage aswè a oubyen demen si Dye ve. Aswè w ap lage l lè sa? Ok, l ap lage l aswè a. Ok, Magdaline. Hey. Ok, timoun, m pral ale, wi, m wè nou pa manyen ti siy dola ankò. M pral ale paske nou pa manyen ti siy dola ankò. M ale, m ale nèt la. Wè m ale, nou pa vle manyen ti siy dola. M ale. M pral ale, timoun. Je t'aime aussi, je t'aime aussi, Prosper. Ginette Oscar. M di l lage l demen pito, bon, m pa konnen. Aprè live la, l a konn sa l ap fè. M ap jere sa paske se nan otèl m ap fè l. Jan m ap fè l nan otèl lan, but li, moun yo p ap vrèman pil sou pil. Wi, jedi 25. Jedi 25, e m ap fè casting nan. Jedi k ap 25. Nou bezwen Lyon. Je t'aime aussi, Kimberly, Edna, Oles, Jean. Merci beaucoup. Maniz. Fò m ale, timoun. Nou konnen fò m ale. M pral live sou IG. M pral live sou Instagram. M pral bay timoun Instagram yo love la. Paske w konnen gen moun ki sou Instagram ki pa sou YouTube, but m pral bay moun Instagram yo love la. M te kontan avè nou, m te kontan patisipe, m te kontan fè live la, m te kontan ba nou love la. M te kontan la, m te vrèman, vrèman kontan la jodi an pou m ap ba nou love lan san mezire. But m prale sou IG pou m al fè yon live tou pou m pale avèk fanatik yo sou IG. Paske nou konnen fòk m bay nou tout love lan, jan m kapab. Limen anpoul ki nan chanm nan mwen. Ah, ok. M pral sou IG pou m al ba nou love lan sou IG. But m sot di sa wi, li gentan fin load la wi. Se swa, m pa konn si Lion ap lage l kounye a oubyen demen maten. Li di l ap lage l. Ok, li di l ap lage l, l ap lage l aswè a, but li gentan, pwoblèm entènèt te fè l potko ka fini. But Lion di li ka lage l aswè a. Bon, n ap gade sa, n ap gade si l ap fè l. M pa konnen. Sa depan de li menm si l ap lage l. Men li te ka tann demen maten, men li di l p ap tann demen maten paske li te gentan di fanmi l l ap lage l jodi a. Sa ka rive ke l pa vle ret tann demen maten, but m te kontan avè nou, m te kontan la, m te kontan fè bon ti moman sa avè nou, yon ti moman ke m kontan. Domaj m pa ka danse paske nou konnen YouTube p ap vle sa, m pa ka danse. M pa ka pase mizik pou m danse avè nou. Pase bòn nwi, pridan, toujou konnen ke sa n konnen m konnen an li egziste. Francesca Jean Baptiste, ay, bizou mon amour. M ap fè bizou pou tout moun ki la. Nou konnen m live yo. Tan m pral sou Instagram kounye a, m pral bay moun Instagram yo love la. M pral bay yo love la sou Instagram. But fè bizou mwen, moutre m ke nou te renmen m la, nou te dakò pou m la, nou te renmen kite anba la. Fè bizou pou mwen. Kòmanse fè bizou mwen. Mwa, mwa, mwa. Mwa, Meloura, mwa queen. Mwa. Moutre m, fè bizou, fè bizou timoun pou m ka al sou IG. M konnen gen moun la k pral sou IG wi. Yo tou pral tann kabann yo sou IG ap tann mwen. Ok, al tann kabann nou sou IG, al tann mwen timoun, al tann mwen. Mwa. Mwa, mwa, mwa. M ap danse sou IG pou nou. Bon, m te kontan avè nou, m te kontan pataje ti live sa avè nou, ti moman plezi sa pou m te fè tout sa m te fè yo. M espere ke nou regade live la pou nou tande tout sa m te pale yo. E moun ki potko wè live la, al regade live la, n ap konprann sa k te pale yo. M renmen nou anpil, mes amours. Fè bizou mwen. 100 000 bizou, Marco. Mwa, mwa, Gédéon. Mwa. Ale, bizou. Bizou, fè bizou, fè bizou. Fè bizou, fè bizou mwen. Wè li wap fè m ri mezanmi. Fè bizou mwen. Fè bizou, fè bizou. Fè bizou, fè bizou, fè bizou, fè bizou. Fè bizou, fè bizou, fè bizou. Bizou mes amours, se te yon plezi pou m te la avè nou aswè a. M pral sou IG, ok?